Hey guys, èske w te konnen pou chanjman sa ke ou fèk fè lakay ou a pou ane 2022 a, ou ka kalifye pou kredi sa yo? Ebyen nan Inflation Deduction Act ki sot pase a, IRS di nenpòt homeowner ki mete pano solèy lakay ou, ou ka get up to 7500 dola. Tande byen, si ou te fè upgrade sa yo nan ane 2022 t sot pase a, ebyen ou ka jwenn kredi sa nan tax ou pou ane sa, ki se up to 7500 dola. Ebyen ou ka rele nou, nou ka ede ou, rele nou sou telefòn sa ki se 407 376 47 67, 407 376 47 67, oubyen ou ka vizite website nou pou book appointment avè nou ki se www.pfglife.com.